Zanmi m deja depi w gentan wè moun sa w gentan konnen ti nèg san rasis la. Dabò jodi a la menm m vin pale nou de rasis. Èske n ka remake konbyen nan nou k rasis sou TikTok la? Èske n ka remake konbyen nan nou menm ki vle se nou pou rive avan? Èske n ka rive kontwole konbyen nan nou menm ki toujou ap fè rasis? Ban m di n byen. Men sa m vin di nou. Nou toujou ap di pou moun like videyo nou, kòmante, pataje. Konbyen nan nou fè l deja? Mwen ret kwè ke anpil nan nou depi nou gentan like yon grenn videyo moun nan, nou pa tcheke ankò. Mwen m vle moun di m lè m like konbyen videyo m like nan paj li, nan moun ki abòne avè m yo. Tanpri sa m ap mande nou, jis gade anba pwofil mwen an, n ap wè yon logo YouTube, klike sou li, ban m yon grenn abòne sou YouTube, epi mwen menm tou m ap tounen byen paj mwen a dife. Pa bliye fè sa. Epi lè n rive sou YouTube kòmante pou m wè l, dakò?